kote m di yon bagay, men se pa santiman ki pèmèt. Edna, ban m esplike sa. W ap Se sa m bezwen konnen sèlman. Èske ou konn fè sèks a pitit fi w? Wi. Premye imaj sa m ap di sa, se reyalite a. M pa konn si manman l nan sal la la. M pa konnen tou si l nan sal la paske m pa remake paske m pa gade dèyè. Sa m ap di a, m ap temwaye l, pa te gen yon plan. Demwazèl la te gen yon plan, mwen menm m pa t konn plan. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip. M pa konnen a ki moun m sote. Aprè ensidan ki te rive l la, m ap mete prensip, m pa konn a ki moun li fwote, ki ba l yon plan. Men li endui m an erè, li pran m nan plan. Wi, plan l pran m nan, se mande l te mande m. Alò, m di byen wi, m pa konn si manman l nan sal la. E si manman l nan sal la, m ta mande pou l bay deklarasyon sa ke m pral di a tou. Li menm ke li menm tou, l ap reponn li tou. Silvouplè, si n ap fè bri, m ap evakye sal la. Wi, la. Ok. Si manman l nan sal la, m ta renmen l pase devan pou l temwaye sa m ap di a. Mwen te gen yon fèt nan lekòl li, alò yon konsè. Li t ap aprann mizik. Epi se jou la m te envite manman l pou l vin gade l k ap evolye. Aprè m fin soti nan konsè a ansanm avè l, m pase Channmas, m kanpe machin mwen, m desann, m al achte 2 krèm pou yo. M te ba manman l yon deklarasyon. Men, ay sa. Non, sa m ap di a, alò, m pa idantifye si manman l nan sal la, m pa vle di yon bagay kote ke pou moun nan pa. Ah bon, ok, dakò. Li te ba manman l yon deklarasyon pandan ke m desann machin nan m al achte krèm nan. M te di manman konsa, m w ap apwoche w de papa m, si tout fwa ke m ta remake w nan yon relasyon a papa m, m ap melanje papa m, m ap pran rad li. Ok. Pa la swit, brèf, sa rete la. Manman, lè m monte machin nan, manman gwonde bagay la men l pa ban mwen l klè. Se jis aprè m ap vin konnen bagay la. Mwen vin gen pitit mwen ankò ki lekòl Sen Lwi Gonzag, yo te envite, te gen fèt fen dane, jèn jan an nan senkyèm ane, epi yo te envite demwazèl la. Epi mwen menm, mwen depoze l lakay yo, yo Dèlma, li menm l abite Matisan. Lè l al sot nan fèt la, kounye a la, moun k ap di m, ta sanble ke te gen randevou a mennaj li nan lekòl la. Pou, alò, pou dewoulman l nan lekòl, nan lakou lekòl la. Ok. Lè m poze l kesyon, li di m, papa m prè pou m pale ba ou. Se swit a prè pou m pale ba ou sa, epi m al tonbe nan sa m tonbe la. Ya, kisa l ye? Egzakteman. Non m site kòm moun ki itilize pitit mwen. Non, pa di m non, site kòm moun. M ba ou di sa. Mwen di w se te patnè nou te ye wi. Mo sa te fò. Se nan patnè ki fè. Ebyen vwala, li trete m, li mennen m. M ba di sa onètman. Pa fè sa. Ou se yon polisye. Vwala. Ou se yon papa responsab. Jodi, ou di m ou se yon pè responsab. Wi. Kounye a w di m konsa, se pitit la k mennen w. Onètman. M pa ka ba w moun liv nan machin nan. M p ap fè manti dayè. Mwen, m rive nan faz kote pou m di sa ki pase a, efektivman, mwen viktim de yon de aksepte m aksepte a pitit mwen. Onètman, sa m di. Konbyen fwa w fè sèks avè l? M panse alò, sanble 3. Konbyen fwa? Konbyen fwa? Bagay ki pa klè pou mwen, m kwè sa. Paske konbyen fwa tankou, m te ka di, m gen dwa sòti sa, m sòti sa moun nan jodi an la. M gen dwa itilize l 2 ou 3 fwa. Men. Mwen wè konbyen fwa m te ba yo, konbyen moun te mande yo. Ok, konbyen sòti ou fè a pitit fi pou al fè sèks la? De fwa. Ok. M ta renmen tounen sou 15 jen. 15 jen 2007. M ta renmen tounen sou 15 jen 2007. Kisa k te pase konsa? Paske tout moun se sa m di la. Se te yon bagay ki te pase Senlwi Bò Epi li te mande m pou m sòti pou nou pale. Efektivman, mwen menm m pa t konnen sa k te prepare a. Epi m, se jou la, m te nan biwo a men m pa t ap travay. Epi nou te rankontre vrèman epi te nan milye a. Ok. Ou di m ou te nan machin avè l, ou sòti nan bò pak endistriyèl, ou prale wout Frè, pa vre? M korije tout bagay la, e konsa sa m di w, efektivman, se te dezyèm. Ou korije tout bagay? Wi, m te di w ke. Sa vle di ke deklarasyon ou te fè vandredi a, e te manti? Egzakteman. Ok. Donk, se nan otèl ou t al avè l jou sa a? Poukisa? Poukisa l kouri? Bon, mwen di byen wi. M pa t konnen si se te yon bagay ki te tann mwen, men se pa la swit m ap vin konnen sa. Paske se te li menm ki te mande m pou nou pale. Donk, ou pale avèk pitit ou, se nan otèl ou al avè l? Se pa presizeman se mwen ki chwazi pozisyon an non. Se li te mande m yon andwa pou nou de pale. Fòk mwen menm mwen di sa, mwen sa m ap bay, deklarasyon m ap bay la la, mwen onèt avèk tèt mwen, fòk li menm li onèt ak tèt li pou l di wi, efektivman l te di m sa. Sof ke li te konnen kote l te vle mennen m nan, li mennen m la. Men, fò l gen onètete. Kiyès ki chwazi kote pou nou ale jodi a? Èske pitit ou a te di w, papa m bezwen pale avè w, ann al nan otèl, oudimwen se ou ki te chwazi otèl la? Andwa a se mwen ki te chwazi l, men li te mande m pou m mennen l yon kote pou nou de pale. Donk, li mande w nan andwa, poukisa w te al nan restoran? Egzakteman. Li pa t dakò sa tou non. Oh, li pa t dakò. Li di w se nan otèl pou ye. Yes. Ki laj li ankò? 16. Ki laj li te gen? 16. Sa w ye pou li? Lè w ap fè sèks avè l, kijan w fè sèks avè l? Ou fè sèks avè l nan vajen, oudimwens ou fè sèks avè l nan anis? Hein? Ah non, e pa sa m wè non sou videyo a. E pa sa m wè sou videyo a. M poze yon kesyon paske ou fè plizyè, gen plizyè videyo ki fèt nan djòb lan. Je me garde de les utiliser à l'audience. Men m konnen w konnen l, si w vle, m ap evakye sal la, m ap gade l avè w ansanm avèk tribinal la. Mentnan, pou n pa pèdi tan sa a, mwen mande w, èske ou konn fè sèks avè l ni nan vajen ni nan anis? Mete misye chita. Li pa la pou kouche nan tribinal la. Leve chita, sitwayen. Mesye, chita sou chèz la. Mesye, chita sou chèz la. Polisye, ede misye chita sou chèz la. Li pa kapab. Ede misye chita sou chèz la. Gade, gade. Kounye a m bezwen konnen kisa w santi, sa k ap fè w mal? Hein? Vant fè mal oubyen? Wi, mwen vant. Ou poko manje? Ou pa manje? Sa pou fè? Hein? Vant ou k ap fè w mal? N ap pran sispansyon de 30 minit. M ap fè pwosè avèk ou. Pwosè ap fèt. Dakò? That's it.